Alo, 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 bonjou e bonswa. Isi se Nu Vibe, Nu Vibe k ap vibe, pa janm p ap vibe. Si yon jou m pa vibe, m ap mouri. Paske my name is Nu Vibe tout tan k ap vibe, ki pa janm p ap vibe. E m p ap mouri paske m ap toujou vibe. Aya. Konsèy m ap pote pou nou jodi an, se ke majorite nan nou la, nou gen yon bagay yo rele ex. Ex la, se ke ou te renmen ak yon moun, ke w pa renmen avè l ankò. Men, lè nou te ansanm, gen anpil bèl moman, e move moman tou, nou konn pase ansanm. Nou pa janm konn wè sa sou rezo. Men poukisa se lè nou kite pou sou rezo n ap pale mal, w ap pale moun sa mal, w ap denigre l, di l pa t bon, eksetera. Non, li pa bon. Konsèy m ap pote pou ou, kèlkeswa nouvo moun ou genyen an, pa janm pale ex ou mal avèk moun sa. Toujou pa pale de moun sa, oubyen si w ap di yon bagay de moun sa, pale byen de li. Anpil nan ex ou mezanmi, se pa mal li te fè, se jisteman nou te twò jèn petèt pou nou jere yon relasyon ke nou pa t ka jere, eksetera. Se pa nan yon move nòt ke nou te kite. Anpil fwa, menm si nou te kite nan yon move nòt, se pa lè sa tou pou w ap pale moun sa mal. Ok? Sa se bon konsèy mwen pote pou ou. Isi se Nu Vibe, Nu Vibe k ap vibe, pa janm pa vibe. Anpil fwa tou, ou konn gen ex sa, paske l pa t janm fè w mal, ou pa janm èdme avè l non. Ok, tout kote w wè l, ou salye l nòmal. E menm moun ou gen, nouvo moun ou gen la, pa janm sipoze fè jalou pou sa, paske w ap salye yon ex ou. So what? Ou konprann? Si w te vle, si moun sa te bon, ou t ap toujou ansanm avè l. So, dayè depi n kite, so sa vle di, se lavi k pa t vle nou ansanm.